Ah, sa n ap fè la, n ap fè dezòd? Non. Se kot vwazin nan la. Sa n ap fè kot vwazin nan menm? Ah, ou konnen. T al pale, t al pale kèk ti pawòl. Non, e pa sa, non. Kòman nou ye la? Mwen anfòm wi. M tande te gen bri anndan la, e sa te genyen? Oh, chèf la, Kendy. Kendy t ap fè dezòd, m konnen, bon pa fè dezòd non. Pa gen kote w ye pa gen bri, pa gen dezòd. M jis lòt bò a m tande vwa moun nan. Aprè sa, kòman nou ye la? Kòman nou ye? M ta byen bezwen nou fè ti pale avè nou la wi. Nou toulède ansanm oubyen? Wi, nou toulède ansanm, pa gen pwoblèm. Ok, mwen m ap tande w. Paske sitou pou ou menm Choumi, ou kòmanse demwazèl. Gen se bagay fò m kòmanse di w yo, fò m kòmanse aprann ou yo. Pou pa tonbe nan se de bagay pi devan. Ou konprann? Ayè gen yon pakèt vakabon deyò a la mwen wè la m pa ta vle w tonbe ladan yo, ok? Ayè lè w soti deyò a la ou wè apre lè w pa okipe yo. Gen yon pakèt ladan yo e pyèj yo ye. E pyèj yo tann pou jèn fanm yo nan lari a. Sitou pou ou menm, ou jèn fanm, pou w pa pran nan se de bagay demen si Dye vle. Pou w pa tonbe nan se de bagay. Yon pakèt ladan yo la, anyen yo pa gen nan mouda yo. Epi, depi yon jèn fanm pase, Yo gentan rele. Ou konprann? Aye, m pa di sa pou fache non cheri. Aye, di kon se manman m ye fò m ba w ti prensip lavi a. Ou konprann? Ok. E ou menm non jènjan? Aye, prèske nou wè la se mwen menm ki manman, mwen menm ki papa. Nou pa wè sa? Tout bagay se mwen menm. M pa gon moun ki ka ede m. Pou m ka pale w de lavi a sè m. Pitit mwen. Tande? Pou w pa tonbe nan se de bagay pi devan. Konprann? Paske gen se jèn gason yo pa sou anyen vre. Konprann? Tann laj ou, lè y ap rele w la fè ta fè kòmsi w soud lè w sot nan lari a. Epi pou dayè tou m ap mete kenn dèyè w. Depi nenpòt kote w prale a kenn pral dèyè w. Tande? Menm si se nan mèt kat la la ou prale kenn pral ansanm avè w. Kòman nan mèt kat la manmi? M fin pale. Ou pa gen pou replike avè m. Ou pral nan mèt kat la, kenn dèyè l. M mete w kòm bodyguard li. Ok? Tout kote ou prale. M fin pale. Ok manmi. Tande? Kenn. Sa w wè m di w la wi. Mete w tout kote l prale ou sipoze ale ok sèl lè l pral nan banyè m pa ka di w al avè l ou konprann men kote l prale depi w al fè wout pòt wout pòt lan pou l fè wout pòtay la ou sipoze konn kote l prale epi pou swiv li ok m fin pale epi m fin pale m ap ri Non e pa rizib non ok m pral fè yon ti kouche la Ok manmi Dakò Tande sa m di w la wi Kenn Dakò Nou pa fè manje? Non Non Ou grangou? Non, m pa grangou non, mwen vle fè yon bagay. M ap vini. Ok manmi, ok. Kounya mwen mete dive wi. Mete w vle, mete w vle, mete w vle non. Ebyen mete kreten a se pa menm ki swa gini swa met non pito. Ebyen ok, dakò cheri. Ok. E, e, pa bliye fè Kenn al avè w. La wi manmi, l pa lwen non. Silvouplè, fè Kenn al avè w, ok? Ya manmi. Dakò. Ya. Oh yo men nou chita bò lari men. Kite mesye misye chita bò lari a men. Poze papa, sak cho. Poze men. Ba wonm menm non men. Ah nèg la wi, nèg pa soti. Bon ba yo ye. Ba yon fò e bourik. Ah ou konnen. Vin la men, m chita bò isi a m tande gen yon bagay. Ti fanm kap pase bò isi a men, ou konnen m sèl. Gade m wè. M ka fè. Se enpòtan wi men, nou pa gen moun ankò nan kay men. Enpòtan, enpòtan men. Mwen pa gen menm non. E anba m ap desann kote yon moun m pral la epi konten avè w la. Men enpòtan men, m te chita la sèl men, m pa t gen anyen, m pa gen moun pou m pale. M ap fouti pale avè w la, e sa m pale men. Kòman lekòl la ye? M ap fouti byen lekòl la ye. Ou pa anfòm? Sa a pa fò. Sa e kowona ki anfòm? Ha? Kowona sa pa ka rive sou mwen ak Bondye men. Sa l ye, man. Depi w gen lafwa. Sa l ye. Demwazèl! Demwazèl! Eskize. Bonswa. Kòman w ye? Byen, ou menm? Anfòm, gras a Dye. Ou konn nan la abite? Wi, poukisa kesyon an? Bon, pa pou anyen non, sof ke m mande w. Kòman sa? Ou anfòm? Wi. Non pa m se Mwen, e ou menm? Poukisa w vle fè konn non mwen? Bon, pa fòse sou yon bagay, men ou konn plis. Sa k pase menm? Apa sa k pase a, ou genlè m pa konn ou, ou mande sa k pase? Bon, te di m wè bagay sa yo k ap pase nan zòn nan, m panse se nan konpayi w m se nan bò li a. Bon, m pa vin nan plis moun paske m gen. Bon, piti a son piti a yon piti relax li ye, pa gen pwoblèm. Pa fè Ou gen chèf avè w? Talè, talè, talè. Non, e talè, piti, piti relax, ou tande? Wi. Kisa ou di talè? Talè, monchè. Twa gason ye. Pa fè paske m prese. Paske se yon bagay m jwenn mwen m pral achte pou m ka retounen tousuit. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, men li pa nesesè pou ta fòme nimewo telefòn ou pou ta. Non. Tankou m di w se yon bagay mwen jwenn mwen pral achte kounya la. Èske w vle m ta bay yon moun nimewo telefòn mwen? Pou sa mwen l ap di m sa, m ap mouri. Bèl timoun tankou w. Menm si yo di m sa souvan, men se yon vokabilè m tande toutan. Men èske w pa san ou pa konn yon bèl? Wi, m konn sa. Manman m di m sa chak jou, frè m di m sa chak jou, tout moun di m sa chak jou. Kidonk, fò l asire pa yon nouvote. Bon, m panse kanmenm, li yon kichòy kanmenm. Non, tankou m te di w la, je, padon, Mesye Wang, nou ka rete paske fò m ale. Men sa p ap deranje w si toutfwa n ta pataje nimewo, m panse li t ap plis nesesè pou mwen, li t ap plis. Petèt yon lòt fwa, e pa kounya, paske m prese. Vre vre? Ok. Dakò, bye. Pa di m non frè. Ou bon wi. Sa papa. Ou avèk yon piti la menn, piti a tèlman fòkè menn. Pa tèlman fòkè non baz, piti a fòkè. M te wè piti sa kanpe a la, piti a kanpe sou fòkè nèt wi. Ah monchè menn, piti sa twò fòkè menn, piti a prale demwazèl la menn. Demwazèl la anvi pale menn, men fòkè a prale li menm. Piti a fòkè, men fòk nou jwenn yon fason pou nou jere may piti a kanmenm. M ap jere piti a, m ap jere piti a. Fò jere l, ou mèt te yon M gon patnè m la menm, m gon patnè m pral kot misye. Misye ap ban m tout may yo menm. M gon patnè. Ya. Antouka m pa rete non, m tou lage men e sou ki te li te kontwole a men. E pa gen cho non patnè. Pa gen cho patnè pa m. N ap pale men. Poze patnè m. Salye moun yo mwen. Ok. Yeah. Se ou. Piti a fè m pa bon nan fanm nan men. Epi demwazèl la kanpe men pou l pale avè m men. Misye fè m pa bon nan fanm. Monchè antan sa men. M degaje m wè patnè m si m ka jwenn li. M wè kot patnè a ye men. Mwen m pale a patnè a pou l ban m. Ba yo.